E Radyo Tele Rara m la, Snardy Reny pòt pawòl Rara yo la. E pou pote manifestasyon 17 oktòb 2022 a pou ou. E nan komin Kafou, e n ap fè w jwi kijan sa ye, e nan komin Kafou, e avèk manifestasyon jodi an. Ann swiv animasyon yo la. Pa bliye, Radyo Tele Rara m la, pòt pawòl la la. E mèsi a tout moun ki sipòte nou, ki fè nou kapab pile beton an jodi 17 oktòb 2022 a. E Miray, nou salye w. Onè respè pou nou. E ki objektif ou nan lari a jodi a? Objektif la klè, jodi a e 17 oktòb li ye. Nou wè mwen mande pèp la pou l pran lari. M pa sèlman mande l. M gen bra, m gen fè nan bra m la nan pandan m ap pale avè w la. Egzakteman. Nou sonje 28 fevriye 2021. Enben jodi a nan Bwa Kale, jou anperè a menm, jou yo te asasinen l la. Nou, antanke pitit Desalin, nimewo 1 yon lòt kote, mwen menm mwen la. E Miray, Miray, Radyo Tele Rara m salye w. Miray, Miray, antanke chèf pati ki renmen w anpil, jodi a kisa w di? Radyo Tele Rara m, Snardy Reny, pòt pawòl Rara yo, boule beton an pou poze manifestasyon 17 oktòb 2022 a pou ou. Ann swiv kijan sa ye nan komin Kafou. Radyo Tele Rara m la, pòt pawòl Snardy la, pou pote plezi a pou ou kijan sa ye.